Bonswa avèk tout zanmi ki branche sou chanèl Grandè Ayiti. Se Mèt Ose ki de retou avèk yon nouvèl videyo. Jodi a nou pral pale de yon chapit ki trè trè enpòtan nan listwa peyi Dayiti, ki trè trè enpòtan pou ou menm elèv ki prale nan bakaloreya, ki se kriz revolisyonè de 1946 ou revolisyon de 1946. Ebyen, an 1946, te gen yon kriz revolisyonè ki te pral finalman deboulonnen rejim Lesko e ki te pral ankouraje, men ki te pral antrene rive premye nwa o pouvwa depi 1915. Èske te gen yon revolisyon an 1946? Ki kote kriz sa a te sòti? Ki te karakteristik kriz sa a? E ki konsekans kriz sa a te genyen? Nou pral kòmanse avèk kontèks kriz revolisyonè de 1946. Kriz 1946 te gen de kategori de kontèks, yon kontèks entèn e yon kontèks ekstèn. Pour le contexte interne, nous avons la situation politique d'Haïti entre 1915 à 1946. Nou sonje 28 jiyè 1915, Ameriken yo te debake nan peyi a Bizoton. Nan dat ki se 16 septanm 1915, Ameriken yo te siyen yon dekrè, e dekrè sa a, yo te mele nan zafè politik peyi Dayiti. Depi lò, chwa lidè nou yo, sitou moun k ap rive o pouvwa yo, se Ameriken yo ki toujou konn fè yo. Pou yo kapab detwi yon elit nwa ki te kreye avèk Salomon, ebyen Ameriken yo, yo te an kèlke sòt fè sa yo rele patipri nan sa yo rele chwa lidè yo. Pa t janm gen yon nwa ki rive o pouvwa soti 1915 pou rive 1946. Paske Vincent ki se dènye prezidan ki pral kite pouvwa a, ebyen manda Vincent ta dwe fini an 1940 daprè lalwa elektoral e an 1941 daprè la konstitisyon, ebyen peyi ki zanmi Ayiti yo te mande pou Vincent diminye seri de dekrè ke li t ap pran pou ke li tèmine manda l an 1941. Le 15 avril 1941, finanse pa Lèzetazini, finanse pa la Repiblik Dominikèn, de peyi sa yo te jwe yon wòl enpòtan nan lavi politik Delesco, piske l te anbasadè Ayiti a Washington, li te anbasadè Ayiti an Repiblik Dominikèn, e se menm Lescot sa a Vincent ta pral voye negosye yon ti pay monnen lòske, soti nan 2 pou rive 8 oktòb 1937, Ameriken yo, Dominiken yo, eskize m, te fè yon masak sou 15 mil Ayisyen, kote yo te dedomaje yo avèk yon ti kal, avèk yon ti fatra monnen. Se Lescot ki te al negosye. Ebyen Lescot pral rive o pouvwa. Pandan Lescot rive o pouvwa, nou pral jwenn konsepsyon rasis de Lescot. Lescot se te yon milat. Misye rele Antoine Louis Léocadie Élie Lescot. Li te fè etid li chez les Frères de l'instruction chrétienne, o Kap Ayisyen. Li fè etid segondè li nan lise Philippe Guerrier o Kap Ayisyen. Lescot te antre a lekòl de dwa e Lescot te antre nan lekòl kote Lescot te etidye diplomasi e Lescot te vwayaje an Frans, Lescot te vin sèvi Repiblik Dominikèn e l te sèvi Etazini, li te sèvi Etazini kòm anbasadè. E Lescot te nye detwat relasyon avèk Trujillo ki se te yon diktatè dominiken, Leonidas Trujillo Molina. Ebyen, diran tout tan Lescot fè o pouvwa antre 1941 a 1946, pa t janm gen yon nwa ki te entegre dan lèzafè piblik. Lescot te chwazi milat yo pou l te mete o pouvwa. Sektè prive a, Li menm, se li ki te gen tout kontwòl sitiyasyon an, e se te ankò dè milat. Pa konsekan, pwodui de premyè nesesite yo t ap monte tèt nèg. Kote, sou Lesko, moun pa t ka itilize lwil pou yo fè manje, moun pa t ka itilize savon pou yo te lave, sa yo se te liks yo te ye. Lesko pral deklare lagè avèk Lèzetazini, pral ede Lèzetazini paske l pral deklare lagè a Lalmay e a Litali pou soutni Lèzetazini. Lesko pral deklare lagè a Laboulgari, pral deklare lagè a Lawoumani. E Lesko pral fè Etazini kado 1 a 3 milyon de dola pou l finanse l nan gè mondyal, avèk 25 mil sòlda ke l pral ba li. E Lesko pral bay Etazini 300 mil ekta tè pou koupe kawoutchou nan peyi a, pou plante kawoutchou nan peyi a kote yo detwi fig bannann peyizan yo. Lesko pral ale menm nan edikasyon pou ke li te entèdi nwa yo antre nan fakilte de medsin, nwa yo pa t ka ale nan jeni sivil, e gen yon seri de fakilte ki te prive de nwa yo. Pou koz ekstèn oubyen kontèks ekstèn, nou gen le nouvèl òd mondyal. Nouvèl òd mondyal pral vini aprè la Segond Gè mondyal ki pral tèmine an 1945, le 2 septanm 1945. Ebyen, avèk la kreyasyon de l'ONU ki pral fèt 26 jen 1945, ebyen pral gen 2 tandans ki pral monte atravè lemond. Premyèman, se yon tandans kapitalis avèk pwopriyete prive dè mwayen de pwodiksyon, e pral gen yon tandans sosyalis avèk kolektivite dè mwayen de pwodiksyon. Sa pral bay nesans avèk de sistèm ekonomik divèjan. Pa konsekan, le nouvèl òd mondyal pral enfliyanse sou lavi politik ann Ayiti, piske pral gen yon tandans kominis ki pral monte atravè peyi Dayiti. Caractéristiques de la crise révolutionnaire de 1946. Se te yon kriz nwaris. Poukisa li te yon kriz nwaris? Paske depi 1915 pou rive 1946, pa t janm gen yon nwa ki te rive o pouvwa. Lèzòm de 1946, yo t ap reklame fò ke gen yon nwa ki rive o pouvwa e fò ke nwa sa a li kapab pran tout mezi sali piblik. Li se te yon revolisyon nwaris, paske lè revolisyonè de 1946, yo t ap reklame tou senpleman un noir à la présidence et un noir pouvant prendre toutes les mesures de salut public. Se ta pral yon revolisyon ideyolojik, paske te gen yon peryòd literè ki te rele Endijenis, avèk yon jounal ki te rele Les Griots, ebyen, ki te gen Louis M. Denis, ki te gen François Duvalier, Doktè Jean Price Mars, tout mesye sa yo ki t ap emansipe nan epòk la, yo te vini avèk de nouvèl ideyoloji. Li ta pral yon kriz kiltirèl osi, paske Lesko te vini avèk yon mouvman yo rele mouvman rejete. Mouvman sa a, se te yon mouvman ki te la pou l te detwi sa ke yo rele le vodou, l'influence du vaudou en Haïti, paske mesye yo te tonbe nan kraze peristil yo, e yo te tonbe nan kraze tout badji yo, tout gwo pye bwa ki te gen nan peyi a, tankou pye palmis, pye mapou, pye fige, tout gwo pye bwa, yo di pye bwa sa yo, yo menm yo, an kèlke sòt, yo gen dyab ladan yo, mesye yo mete siy nan dèyè pye bwa sa yo, koupe yo. Se yon fason pou yo te kapab detwi kafe nou yo, detwi kakao yo, detwi endigo yo. E Lesko pral pase atravè legliz katolik pou li fè konnen ke le vodou se yon relijyon dyabolik, fò ke nou detwi ou nou ekstèmine le vodou, les vodouyizan, nou detwi yo konplètman, patikilyèman o Gonayiv. Monseyè Robert ta pral di Sen Chal Borome mande pou detwi vodouyizan yo, pou ekstèmine yo. E lè sa a te gen Louis Denis, Jean Price Mars, Doktè François Duvalier, mesye yo pral monte Gonayiv. Mesye yo pral frape tanbou 3 jou devan legliz la. Ebyen kote mesye sa yo te rale Sen Chal yo mete l sou plas la. Yo pase Sen an rèd kout baton. Yo te pran Monseyè a, yo mare l, yo mete l sou plas la, yo fann li anba kout baton. E mesye yo te remèt Gonayiv nan men gwo lwa ann Ayiti yo te rele Wongòl. E lè yo prale, pèp la te kondi mete Savann Dezole, yo t ap chante Wongòl ou ale, kilè w a vini wè m ankò. Ebyen la, se ta pral yon revolisyon kiltirèl, piske Lesko atravè mouvman Rejete te vle detwi an kèlke sòt le vodou, ebyen, lèzòm faisant partie des griots, yo te mete sou plas dè inisyativ pou yo te kòman, yo te kapab pwomot, yo te kapab pwomouvwa le vodou. C'était une crise dite révolutionnaire. Èske nou kapab konsidere mouvman sosyo-politik 1946 kòm yon mouvman revolisyonè? Èske li se yon kriz revolisyonè oubyen li se yon revolisyon? Pou ke nou gen yon revolisyon, fòk sistèm nan chanbade, fòk sistèm nan ranvèse, fòk sistèm nan pa egziste ankò. 1946 pa t rive chanbade sistèm nan, men li te pèmèt sèlman a kèk nwa ki pa t entegre nan Leta vin jwenn wòl yo anndan Leta a. Kondisyon mas pèp la pa t janm chanje. Si nou pran pa egzanp René Depestre, youn nan moun ki t ap mennen revolisyon an, oubyen kriz la, René Depestre te di an 1946, il existe une situation révolutionnaire qui va finalement traduire par une révolution, mais pas de révolution en 1946. Paske kondisyon de vi pèp la pa t chanje. E kiyès revolisyon 1946 pral ba nou kòm prezidan? Léon Dumarsais Estimé, ki pase k ap kite sèvi an pou anpil istoryen tèt bese gouvèneman Vincent ak gouvèneman Lescot, ki te pase 2 fwa depite nan 31èm e 32èm lejislati la, se menm Dumarsais Estimé sa a ki pral jwenn chans pou vin prezidan an 1946. 1946 pa t rive chanbade sistèm nan, se sa k fè n ap di bachelier nou yo, bachelière nou yo, 1946 pa t gen yon revolisyon, men te kapab gen, te gen tou senpleman yon mouvman revolisyonè ki te kapab finalman tradui pa yon revolisyon, paske kondisyon pèp la pa t chanje e pa t gen yon chanbardeman ki te fèt anndan sistèm nan. Ki ta pral konsekans kriz 1946. Ebyen, koz prensipal kriz 1946, koz okazyonèl, se la fermeture du journal La Ruche. Le 7 desanm 1945, ta pral gen yon gwoup etidyan entelektyèl ki ta pral mete sou pye yon jounal yo rele jounal La Ruche. E jounal sa a te la pou te kritike aksyon ke gouvèneman, eskize m, Lescot a ta pral fè. Le premye janvye 1946, etidyan yo ta pral lese oubyen lage yon lòt nimewo de jounal ki ta pral lese de pwofond enkyetid anndan popilasyon ayisyèn nan. Lescot, par la suite, an tèm de reyaksyon, ta pral òdone pou yo fèmen jounal La Ruche e pou yo mete an detansyon tout detantè oubyen tout pwomotè jounal sa yo. Malgre yo te fin yo te lage mesye yo aprè entèpelasyon yo, men sa pa t janm anpeche vrèman, sa pa t anpeche. 7 janvye 1946, aprè ke tout aktivite nan kapital la te paralize, pèp la te pran lari an foul pou yo te reklame le départ de Lescot. 7, 8, 9, 10, 11 janvye 1946, nan istwa nou yo pral rele la sa les 5 glorieuses, lame t ap pwosede a l'arrestation de Lescot, yo ta pral fè Lescot prizonye nan Manwa lè Lorye, kote yon jent militè konpoze de 3 manm, Paul Eugène Magloire, Franck Lavaud e Antoine Levelt ta pral dirije peyi a. Dezyèm konsekans revolisyon oubyen kriz revolisyonè 1946 ta pral genyen, se te. a, Revolisyon ayisyèn 1946, oubyen kriz revolisyonè 1946. Nou sot etidye kontèks kriz la. Se te yon kontèks entèn e yon kontèks ekstèn. Nou sot etidye karakteristik kriz la, se te yon kriz nwaris, yon kriz ideyolojik, yon kriz kiltirèl, yon kriz dit revolisyonè. Si w renmen travay la k ap fèt la, ou vle ankouraje travay la k ap fèt la, ou kapab lese yon kòmantè pou di Mèt Ose m renmen travay la. Men sa pou fè pou mwen se abòne avèk chanèl la. Nou pa pran lajan nan men w, men se yon ti grenn abòne a pou ba nou, pou ede nou avanse, e nou menm tou n ap ede w avanse, piske grandè Ayiti ta renmen Ayiti vin, ta renmen tout Ayisyen vin gran. E pou tout Ayisyen vin gran, fò ke nou gen sa yo rele lakay nou yon bòn edikasyon. Abòne, abòne, pataje, like, kòmante, e se konsa n ap kontinye jwenn videyo toujou.